Sa k ap fèt, bebe? Sa va mwen, chouchou. Bon m di w non, kay yon zanmi m pral mennen w la, cheri. Kay ki zanmi w pral mennen m la? Yon zanmi, cheri, ou konnen. E wikenn, cheri, ou konnen m pa ka pase, m pa fè ti zonyon. Ou pa fè ti zonyon, ou pa wè kay? Non, kay mwen, ou konn granmoun yo la, granmoun yo la, cheri. Ou konprann se kay zanmi m nan pou m mennen w. Hein? Cheri, ou konnen granmoun yo la. M pral gade si misye la. Ou mèt tann mwen la, cheri, m ap vini. Ebyen, ok, cheri. Byen rapid, byen rapid. Ok. Kèt, kote m ap jwenn misye la menm, menm? Ban m gade kilè li la. Shit! Joe! Joe! Oh, sa k gen la, frè m? Sa k gen la? Poze. Trankil? Nou trankil, nou trankil. Poze. Ou konnen baryè m pa ret ouvri tout tan, menn. Sa k pase? Ah, oh, m pa kite baryè m ouvri, sa k gen la menm? Monchè frè, e ou m vin chèche la a, menn. Monchè, m gon ti manman m anvi manje, menn. M pa gen lòt kote, menn. Granmoun yo lakay la, menn. M pa gen lòt kote non, menn. Sèl ou k ka jere mwen, menn. Yo, m te di w m p ap prete w kay la ankò, menn. Ah, monchè, yon dènye fwa. Pase ou sal dra deja, ou pa lave anyen. Ok, frè m, yon dènye fwa. Pase m mete ti manman an kanpe nan kwen an la a. Kote l? Li deja nan kwen an la a. Ou pral manje moun? Yo, yo, m ap kite pòt la ouvri. Tou kite pòt la. M ap pull up anlè a. Enben ok, frè m. Enben degaje w. Pa kite l konsa, wi. Non, pa kite l ouvri non, baz. M p ap kite l ouvri. Yeah, m kite l pou ou. Enben ok, frè m. Trankil. Yeah. Bon, m gentan al pran ti manman byen rapid la. Nou p ap rete menm. Cheri, m gentan fin pale ak frè m nan li menm. On zanmi, se frè m. Ou konprann sa m di w a, misye. Pa gen pwoblèm, mon cheri. M fè l cheri. Oh. Zonyon, ti zonyon. Konsa, ti konsa. Mon cheri, si m pa fè l pou ou, lòt nèg ap pran l. Konsa? Ah, on bèl bebe tankou cheri. Cheri, e la n prale a, cheri? La ou prale a? Wi, bebe. Bagay la pral grav. Oh, cheri, la m pa twò renmen la non. Sa k pase? Paske kabann anndan an, li fè twòp bri, cheri. Men kaka.